Aksyon. Bon, kote w soti depi maten m leve m pa wè w anndan kay la? Monchè pè a, mwen menm ki leve pou m ale nan ti makèt la anba a. M al achte yon ti bagay pou m fè bouyon. O o, te kwè nèke rive nan ti kafou pi ba, m kwaze ansanm avèk ti pastè a bap pou bap. M pa kache di w sa, pè a, m kouri tounen. On lach ou ye monchè. Monchè, e pa lach non, pè a. M pa t gen anyen nan men m pou m defann mwen. Paske, m wè pwochèn fwa mwen al fè fas ansanm avèk ti pastè sa a, mwen ta renmen se mwen menm ki venk li. Se sa k fè mwen tounen an. Se pa lach. Bon, ou sonje m te di w m t ap ba w yon lòt mouchwa? Wi, m sonje vre, pè a. Ebyen, mouchwa sa a, w ap sèvi avè l tankou de je nan tèt ou. Ok, pè a. Paske se li menm k ap pwoteje m. Men. Ok, pè a. Ou di m konsa, mouchwa sa a, pou m pwoteje l menm jan avèk de je nan tèt. De je nan tèt ou. Ebyen, pè a, men kòman pou m sèvi ansanm avèk mouchwa sa yo? Ebyen, si w ta wè misye, li ta vle fè yon atak sou ou, nèke rale mouchwa.